Wi, bonjou, bonjou. Nou pa bezwen vin kanpe, nou pa vin kanpe. Nou pa bezwen vin kanpe, nou te deja wè e m ap antre nan klas sa. Depi nou wè pwofesè nou ap antre, nou te gentan fè, Tifi, fèmen do nan klas mwen! Fèmen dyòl ou nan klas la, pèmèt ou tifi. Granmoun ou genlè okipe e sak fè yo voye w lekòl la jodi a. M ap fè nou respekte pwofesè wi mwen menm. M se sèl pwofesè m pa janm nan jwèt avèk elèv. Gabriella fèmen do nan klas mwen! M ap pale tifi ap gade m nan je epi l ap vin l ap vin teke lòt zanmi l lan. Sa n ap di sou mwen? Répondez à l'appel. Gabriella Augustin. M konnen w la, m te gentan wè figi w deja. François Micaela, ou la? Tifi sa m wè w, ou kòmanse, ou kòmanse pa bon timoun wi. Ou te trè bon timoun lè w te fenk vini. Depi an septanm n ap fè m pale. M pa konprann elèv sa yo menm! Talè m pral fè biyoloji avè nou epi m pral fout nou baton nan mouda nou. Paske bagay la di bann manje, bann baton. Bann figi. Ate moun ki fè maladi vè nan vyann. M pa konprann elèv sa yo menm nan lekòl isi a menm mezanmi. M pa fout ka touche, m pa kapab. Epi depi m vini la, nou tonbe pale anpil, m gon boul nan vant mwen nou bezwen fè boul la tonbe. Ki jan de elèv nou ye la? Ki jan de ti baka nou ye la? Depi an septanm m ap redi, m ap pale, m pale, m pale, m pale. M ba nou devwa nou pa menm ka fè nòt nou. Janvier Romario, ou la ou menm ti gason sa, ou k pi dezòd nan klas sa. M pa konn kòman w te fè fè 8 sou 10 pou leson an. M ap veye mouda w, m ap veye mouda w lòt semèn nan. M pa konprann nou menm elèv sa yo. Nou kòmanse fè m fè katarat. Menm wè m pa ka wè byen. M lekòl, m p ap touche byen. M nan travay leta deja. M ap travay, men m pèdi tan m kite mari m lakay mwen pou m bay swen. M vin okipe nou nan yon klas. Fèmen do elèv! Ouvè biyoloji nou.